se Miyou. M ap viv nan yon fanmi monoparantal, sèlman manman m, Madan Jil, ak ti frè m, Bendji, epi kouzin mwen, Karin. Nou pa t gen gwo mwayen. Nan kay la, manman m soti souvan. Kòm abitid, se mwen menm, Bendji, Karin, ki toujou ret nan kay la. Nou chak la te gen yon bon zanmi. Men nou te tèlman alèz, nou toujou ap jwe, bay blag ansanm. Chak jou se konsa. M te vin tonbe damou Bendji. Men pa gen pyès moun ki te okouran. Lè kouzin mwen an vin aprann sa, li antre nan jwèt la tou. Avan manman m te vin okouran de sa, ann swiv kòman sa te pase. Damn! Sè m te jwe m. M ap mache avè l m vini pou m. Oh! Kontinye sou mwen wi menn. M sezi bagay sa wi menn. Depi w wè sa donte li poko donte wi baz. Li gen dwa poko donte vre wi. Men frè, men m ap fè l kanmenm wi menn. Ou gen travay pou w fè wi menn. M ap fè l kanmenm, m ap fè l kanmenm frè. Ou gen travay pou w fè menn. M ap fè l kanmenm baz. Paske m renmen l twòp. Dènyèman la menn, manman m, li menm, mwen menm, sè m nan, yo rete yo, manman m rete li ouvè yon sijè bagay menn. Mwen m la mwen m ap swiv demonstrasyon chak moun. Men finalman m te tande manzè di konsa ke a li poko bezwen mennaj kounya l poze bagay sesi sela. Ya men m pa konnen, m pa konn entansyon l men m pa konn si se may l ap mete, m pa konnen. Men kouz pa m, fanm nan e kouzin ou li ye. M te kapab di kouzen m ou ye tou, pa vre? Alèz. Sa w ka fè pou mwen nan ka sa menm? Monchè, ou konn tande jan m ap di m renmen fanm nan. Mwen menm avèk manzè menm. Nou nan kay la, e fanmi nou ye. Men m pa janm eseye al abòde kesyon bagay mennaj avèl. Li pa wil avè w menn? Pale m non menn. Monchè, kesyon pa wil non menn. Men gen de dyalòg ou pa tèlman eseye pou abòde. Ou konprann? Nou poko, e, tande, tande, tande. Èske lè l nan kay la ansanm avè nou l ap pale, l pa konn pale de mwen kòmsi Zaze konn ap kotize l bagay sa yo? Yo, ou konn kòman fanm ye baz. Fanm kapris anpil menn. Fanm kaprisyèz anpil baz. Menm lè l nan bagay la la a menn, fò w fen ou menm ki anndan kay la pou w ta kenbe baz. Ou konn kòman fanm ye menn. Yo, an pasan, Ba yo malouk wi menn. Ann ale pase m pa vle moun yo enkyè menn. Pase yo panse m anndan mwen menm. Non, dat m pa wè w menn n ap fon ti pale m bay epi ou gentan prese konsa. Non fòk m ale monchè. M pa vle pou manman m enkyè pase m annik yo konnen m anndan mwen m annik sove la m di bon fò m chèche kote w ye. Kote w kote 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 w pral la menm? M ale m ap m pral lakay la papa. M pa vle yo wè m. Epi Non m ap met ti may pou mwen. Oh, sista. Kote w pral la? Ou pa reponn. Ou gen kè w mande kote m pral la? Kè m gentan sote la wi. Oh, poukisa? Poukisa? Imajine w talè a m pran w pa menm nòmal menm, ou pran lari. Ah, sista. E bon w pap bon? Ou pa wè tèt mwen klè kounye a? Tèt ou klè, sa k di sa? Talè a ok, m konsyan ke m te gen yon bagay, men kounye a ou pa wè m nòmal. Franchman, e tèt mwen w bezwen fè pati wi. Poukisa la? Ah, ou gen kè poukisa la? Ou gen kè w mande poukisa? Ou wè mwen, wè kote m t ale a, e kot patnè m nan m t ale anlè a la, wè m pa menm rete, wè e lakay la m ap tounen. Men w pa t ka di m ou pral kote yon moun? Mwen m panse w nan chanm nan, ou vire do w pati ou pa menm di m kounye a w di kot patnè w lan soti. Si m te di nou sa, nou pa t ap koute m soti. M ta pral avè w, sa k di kot patnè w lan soti? Bagay gason a gason ki konn mele la. Sa k di, sa k di sa? Sa k pwouve m ke se sa w di m nan se yon verite? M pa ka bay manti. Dayè ou pa konnen m bay manti. Talè. Wi. E ou menm kote w pral la? Kote m pral la? M di w konsa, m tout kote, toupatou m ap chache w, ou mande kote m pral la? W ap chache. Wi, e ou menm m ap chache. E sa m ye la menm? M pa konnen non. On grenn egwi? Mwen ou konnen. Ou pran lari, ou pa menm di m kote w ale menm, m ap di w. Men m pa gen dwa di w kote m prale tou. Kòman ou pa gen dwa pou w di m kote m ale a? Non, m pa gen dwa di w kote m prale. Ou serye? Wi. Ou konn sa m ye pou ou ankò? Grand sè m ou ye? An, m plis ke sa. Kòman w plis ke sa? Ah, twòp dyalòg, m pap menm rete sou sa. Wè, dayè, wè, kesyon sa ke w fè, sa ke w fè a, li rann mwen mal alèz. Sa fè sa. M santi ke m pa ka viv nan kay la. Sa fè w pa ka viv nan kay la? Paske m santi ke, antanke grann sè m, m pa panse ke yon bagay konsa t ap fèt. M santi kay la cho. Dayè, depi m wè w, m santi tèt mwen cho, tout kò m cho, kay la cho. Sa w ap di konsa? Kisa m fè w? M fè yon bagay ki mal, bon, ou pa wè anfòm la, sa m te fè w? M fè yon bagay ki mal, ou rete sa m fè w? W ap pale sa pou manman m konnen tande. W a wè sa m ap fè w. De tout fason bagay gentan pase, si w pa wè se paske m renmen w. Alò e konsa w rete w ap ban m presyon? Ou fin fè zak la epi mwen m pa ka pale? Kisa w pral di? Kisa w gen pou di? Si w gen yon bagay pou di se mwen w ap vin di sa. Ou tande sa m di w lan? Kounya la, pran m kòmsi se mwen k manman w. Si w gen yon bagay w ap vin di m. Ou pa gen dwa pou w di anyen. Menm kouzin mwen pa sipoze konn anyen. Ok, m pa nan pil pale anpil avè w. Ban m ale paske, ou wè, imedyatman ke mwen wè w, tèt mwen cho, m santi kòmsi. Bon, vini m pale w, bon, oh oh. Non, fòk m ale. Ou ale kibò? Kibò w prale a? Pase ou pa tande m di w ou menm nan ah ah. Bon, m soti, fòk mwen al di manman m ke m lakay mwen kounya, m pa vle ret deyò. Oh Jezi, pou manman m pa gen pwoblèm. Pa bon. Dayè m pa vle anyen mal rive manman m. Apa w fè m ri? Kanpe la m ap pale avè w. Kanpe la m di wi. Kanpe la m ap pale avè w. Ou pa p rete sa w pa p rete a. Sa m gentan fè w la ou pa ka rete a la? Paske Ou pa kisa? M pa konnen, ann ale, ann ale. Oh, ou pa ka twò cho, m ap pale avè w, w ap oblije tann mwen lè m di w m ap deplase, w ap deplase. Mwen di w konsa, sa k pase antre mwen menm avè w lan, e pa yon sèl fwa non. E pa yon sèl fwa. E sa k pi bèl la, ou wè si m konnen manman m konn sa, ayayay mwen. A de. Tande sa m di w non? Ou wè la, ou wè m pa wè la, m pa. Lapolis ni. M plis ke sa cheri. M plis ke sa. Mwen se sè w. M p ap di lòt la. E alò m pa bezwen di w. Tande sa m di w non? Ou wè de tout fason, pa fè manman m konn anyen. E lè w nan kay la, Sista, sista. Ou wè lè n a de, pa gen sista. Ou konprann sa m di w lan? Ok, pa gen pwoblèm sista. Sa w fè mwen? Non, m ap gentan di w ann ale. E vre? Epi ann ale. Devan. Pa gen pwoblèm. M pa konn si m te annafè ak lajistis. Pitit o! Bon, sa w t ap fè lakay ou a konsa, dat sa? Bon, m sot rankontre a yon ti jenòm, li sitèlman nan sans mwen, oh, m pa ka imajine. Ou resi jwenn yon moun? Wi, bon m pa konnen kòman sa pral ye pi devan. Men ou sonje jenòm ke m t ap pale avè w dènyèman? Wouch! Kòmsi m te konnen sa ta pral fèt. Dayè nou renmen pou le moman. Nèg sa nan menm li ye, mwen k ap jere l cheri. Oh, se byen sa. Wi, men tan sèlman li pa vle mennen m lakay li. Men l ap fè l wi, l ap fè l. Paske nèg la, mwen renmen l e m kwè ke l renmen m tou. Bon, fò w ka konprann, men sa ka rive gen anpèchman. Ki anpèchman ou panse ki te ka genyen? Bon, moun lakay li petèt. Ah, m pa kwè. Li ka pa vle mennen m kounye a, men m kwè ke l renmen m. Depi w kwè. E ou menm, Paul, ou poko renmen avè l, ou gentan? Bon, m gentan renmen ansanm avè l, m di w sa. Li kòmanse nan sans mwen, men m pa konn pou pi devan kòman sa pral. Ah, pa gen anyen. Jou w wè se sou l ou konte, ok? Bon, tankou ti pa m nan la, m ap byen jere l pou l chita la. Ou pa bezwen di. Ah, pitit, non, m kontan, m kontan. Paske se yon moun m t ap di ke lontan sa, m t ap soufri pou li. Ou wè m p ap bay lòt fanm chans menm pou apwoche l. Kòman w pral fè sa? Ah ah! Hey, fanm Jakmèl wi! Ou wè jan m pral jere misye, waw! Lè l wè plas li pa lòt kote. Pa di mwen dyab la non. M pa dyab, men afeksyon ke m pral ba li yo. Sa k gen la medam, sa k gen la? Ah, Kim. Sa k gen la? Ah, m chita pitit. M vrèman enève la. Sa k fè sa? Ah, yon ti tonton k ap ban m pwoblèm depi avan yè medam. Yon ti tonton, tande. Yon ti tonton k ap bay pwoblèm. Ki pwoblèm li ba w la? Banm pwoblèm. Ti nèg la ap koze avè m, m byen renmen l, men m pè. Kisa w pè la? M pè kòmsi ba l kè m. Ou pouse m twòp. Ah. Pa di m, oh. Oh, talè m sot desann chalè pawòl li t ap ban mwen yo la, anfen. Oh, genlè telefòn mwen k ap sone la. Ban m gade, ban m verifye. Pa pran l non, paske n ap pale. Non, m pa t ap janm pran l. An m fèmen paske sa m pale a pi enpòtan. Pitit, anfen. Paske anpil mafya, anpil mafya deyò. M tèlman pran kou pitit, m tèlman pran kou. Men fòk ou riske. Riske? Wi. Anfen timoun. Men si l pa bon pou ou, wa lage pye w. M pa santi m, m vrèman santi m deprime. Paske. Kim pa santi l, li pa santi l. Sa w pa santi an menm? Antouka Kim renmen avè l tande, depi w renmen l jis renmen avè l pou tout bagay fini. Men medam, e sa m wè kòl m ap pase la, epi m di ban m chita pale ansanm avè l. Men m pa t tèlman, li pa t tèlman fè m mal anpil. M ap domine, m ap domine ti nèg la, oh. M ale medam, m al kouche tande. M ale nan. M ap ale. Dakò cheri. Li renmen l, li pa vle renmen avè l. Ou wè bagay sa gen sans? Pa gen sans ditou non. Ah, pa okipe Kim, l ap jwe. Li sou jwèt. Dayè mwen m pa sou jwèt. Non. Epi m pa ka ret la twòp tou non. Men nou prale. Enben ok, ann ale. Ok. Men Bendjy pa yon timoun piti, epitou a ki enterè? Ban m yon sèvis pou di w. Pa fre bouch ou nan bagay konsa, ok? Nan kisa m pa fre bouch mwen? Epi m cho tou. Ou ka fè yon ti deplase paske m anvi pran yon ti van. Kòman pou m fè yon ti deplase a? M chita pou m deplase. Ban m eksplike sa w di a. Koze. Pa bezwen fè mwen pran bagay la nan men mwen. Sa w gen la? Ale ya pou m ap pale avè w. Kenbe l pou mwen. Pran non. Sa w gen la avè m la a? M pa gen anyen. Se paske m wè lè sa ou pa konn abitye rete la, imajine w m pa wè w, m oblije vin la petèt m panse kapab w ap gad tele, men m vin kote w m wè w ap ban m bèk. Ou sonje ou gen yon kouzin isi an? Ah chérie, so, e pa fòt mwen paske m te an kòlè ki fè m te pale konsa. Men non, kisa m gen pou m wè avèk kòlè? Si ke m wè ou tris e kouzin mwen ye e nou la ansanm, se nòmal pou m apwoche w pou m konn sa w genyen. Ou oblije voye m anlè ou pa ratrap mwen, kisa m fè w? M pa fè w anyen. Enben ok kouzin, ann kite sa cheri, ou konnen nou pa ka nan kont. Nou pa ka nan kont men fò w kontwole jan w ap pale avè m. Cheri e pa fòt mwen non. Lè w nan plas mwen bebe w ap konprann mwen wi. E paske w pa konn kisa k t ap pase m wi ki fè w te wè m nan nivo sa. M konn abitye konsa avè w deja? Epi ankò sa pi bèl ankò lè sa imajine w pa konn abitye. Sa k genyen? Sa w genyen menm? Ou wè sa w di m nan tèlman domine m, li tèlman fè m mal, m kouche menm dòmi m pa ka dòmi. M oblije vin chita la m ap gade yon kote. Enben cheri, m mande w eskiz kouzin. M mande w eskiz. Tande. Ok. Sante. Anfèt, apre sa tout bagay ok? Men kòm kounya ou padone m, m kwè kounya w ap ka dòmi alèz. Ya, men m espere ke ou di m sa k ap, sa k t ap domine w la menm ke e pa kounya. Anben pa gen pwoblèm. Nenpòt lè, depi w poze m kesyon de sa, m ap di w sa. Men m p ap di w sa jodi a. Ou dakò? Ebyen ok cheri. Ok. Ebyen kouz m ap vire paske li gentan fè, lè a gentan varye epi de tout fason nou p ap ka rete la. Fòk n al kouche wi. Enben n ale non cheri. Ebyen ok. Dakò baby. Bye. Miyou! Nou ret tou dòmi. Oh oh. Men mwen manmi. Oh oh. Sòti m pral sòti la, Miyou pral nan mache, epi w ap fè manje. Tanpri, bay Bendji anpil manje pou mwen. Pase m wè pitit mwen ap fin depafini. Enben ok manmi. Karine ou menm, kay la sou kont ou. Fè netwayaj tout bagay nèt, m ap vini. Wi matant. Epi, pa fè dezòd non. Wi. Bendji! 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 Manman. Parèt non! Oh. Granm maten sa w ye tande. Nan wout mwen ye m ap sòti m bliye m tounen m bliye m pa di w pou ou gen 2 doum dlo pou pran pou medam yo. Ah manman, m fatige la. Ah manman, ah e vre? Ah yo tout ap fè travay pou mwen m ap ret kouche nan kabann? Ebyen ok manman. Ebyen ok, m ap vini. Ok. Kouz. Kouz. Ah ah. Ou poko leve ou menm fi sa. Banm di w sèvis map mande w wi. Kòman nou ye konsa? Nou fouti dòmi matant mwen leve. Non, non, leve. Ah leve map voye w al achte bagay pou n ka fè kafe pou w fè travay paske m pa twò santi m byen. Sa w voye m al achte? Map voye w al achte bagay pou n ka fè kafe paske m pa twò santi m byen. M di w m pa santi m byen leve ah ah. Ah. Leve kòmè leve. Ah fi sa li menm nan yo di leve. Woy. Pa tande sa m te di w la? M pa twò santi m byen, m ap ba w al achte bagay pou m ka fè kafe. Ebyen ok. Al ban m kòb la. Men ban m di w, fè Bendji ba ou. Dakò Bendji. Li prèske yon bagay vre. Pa menm gen moun la, Bendji la pou kò l. Li di l al nan mache l ap fè si.